pa janm wè l. Mwen nèk di mi soti, m pa wè soti anyen, men m pa janm wè fanm nan mesye. Yo, bòz, ap pale, ap pale la, bòz. Wè m chita la, frè. On fanm bezwen la, papa. Wè menn, jan misye di a menn, m jis rete misye papa. Mwen bezwen ti fanm la ki pou mete m an plas menn, paske san fanm nan m pa ka viv menm menn. M bezwen fanm la e jodi a la mesye m pa ka pa rive sou yon fanm. Wè sa m di w la? Yo, m pa ka rive sou yon fanm. Men mesye. M ap di nou m sou wout mwen kòm on kyèl monchè. M bon sou menm monchè. Enben, m pa gen pwoblèm. Wè m bezwen wè l devan zye m non sèlman. Depi m wè l m genyen l. Depi w wè l ou genyen l. Mafya poze w. M ap di w, m di w konsa n ap rive sou fanm ou pa nan poze. Ebyen mwen mesye, mwen mesye pa m nan t ansanm avè m, m pa konn kote l. Nan nèk di mi soti, m pa wè l soti avèk anyen, m pa janm wè l pou pandan n ap pale a. M pa janm wè l menm non. Yo, lè m ap di gade w malchans wi menn. Yo, w ap di se malchans. M chache, m chache l men m pa konnen si se kay mennaj li l ale oubyen si se mouri l mouri, m pa konnen. M te pran pou yon mafya wi. Lavo menn li te kite gen mennaj menn. Ou wè manzè blofe te ka blofe w menn. E blofe li te vin banm blofe. Li konnen m te gen lajan men m te gen pawòl pase l. Yo, sa w konnen? Wè, de ti medam bò isi a, men. De ti medam bò isi a, men. Ti medam fini ak fini ak ti blòdè, anba. Ou ka rekonèt yo, men. Youn rele Angela, youn rele Black Queen. Ou sa m pa konnen. M tande pale de medam sa yo, men. Medam sa yo fini ak fini ak ti blòdè, men. Ou konnen nou menm, e jèn jan zòn nan nou ye, kisa n ap fè, men? N ap fè yon rive. N ap rive sou yo kanmenm. Fò n ta rive sou medam sa yo, men. Paske medam sa yo, tout ti blòdè, tout ti mawon, se ki nan zòn nan, yo kale tèt tout nèt, men. Sitou pou Black Queen nan menm. Black Queen nan menm menm menm. Tande kale l ap kale tèt li se ou nèt. Monchè, ou konn lanmou sa menm, yon lanmou san lajan l ye. Se sa m wè. Bay kòb! Oh! Nou pa nan bay kòb non, pa. Bay kòb! Nou pa nan bay kòb zanmi. Yo, n ap rive. Blòdè nou ye men. N ap rive bay, si nou te ka jwenn medam yo nan yon fason bay, epi nou ranje, aranje tout bagay epi. Se sa l ye men. Blòdè nou ye men, nou pa dwe mare kò nou pou nou chache kò nou ansanm. Ti blòdè, nèg, ti nèg byen fre la. Ay, pran yon ti nan ranje w la, byen bakan nan ansanm tout la. Apre sa, pil pisin li ye ba, pil medam yo. Oh, sa l ye monchè. Pou n ba yo, men. Sitou pou Black Queen nan menm, li renmen plezi. Manzè, manzè, manzè renmen kòb tou, men ou konnen li se nèg li p ap bay kòb. Manzè kale tou. Oh! Men, men sa n ap fè, men. N ap rive sou medam yo, men. Medam sa yo menm. Moute sou yo la, vèk, vèk. Nou renmen, nou renmen pi bakan monchè. Oh, nan men. Ya. Tout nou ka fè la. E ben chache nou chache nou jwenn nou e nou konn ba jwe wa e la. Se bagay sa yo menm. Bagay sa yo anmède m. Fò m ta retire yo nan figi m. A yon bagay chak jou, chak jou, chak jou menn. W ap benyen, benyen, benyen menn. Yo anmède m anpil. Jan m wè a fò m retire yo. Avanse men. Se sa m te di w la men, n ap pran lari a wè. Yo, pandan se te m al lakay mwen, m al chanje men, m ap vini. M al chanje men, konsa, konsa m ap rive. M ap vini men. Pa enkyete w. N ap rete nou men. W ap wè nou nan baz la pi ba. Men yo, sa w panse menm? N ap lage. M kite w pou kò w paske m ap kouri al dèyè yon ji pi devan laba paske m sot manje la m pa bwè ji m ap al achte ji. Mesye, m pa konprann, e pa nou tout vire do nou kite m nan baz la pou kò m? Enben, degaje w. E men m ap rete kòm ou m misye, kòm ou m misye bezwen fanm, m ap solo m la tou. Alò, kèk dil w ap gen la? Non monchè, pa fè sa menn. M ap veye yon grenn fanm k ap pase la tou monchè. M ap tcheke w, m ap tcheke w. Enben pa cho non menn. M ap ret tann ou. Dakò. Se mouda misye menn, fò ta di son fanm. Misye kan nèg yo vire do kite m nan baz la la pou kò m, nèg yo pral chanje yo menn. An wè ki dizon gen ak kèk fanm la yo vire do y ale wi. E pa gen pwoblèm mesye, m ap mwen mwen m la, m ap kontwole sa k ap pase. Fò m veye yon ti fanm la k ap pase la tou pase nèg yo di m yo bezwen yon fanm, mwen menm m bezwen youn. M pa vle di nèg yo si m bezwen yon fanm, men m bezwen yon fanm. M pa p di sa devan nèg yo, nèg yo gentan konnen m gen mennaj. M ap swiv. Pitit ti gars sa pa lèd non nèg sa ret sou katye a la wi. M pa wè. Sa pa lèd menm non men m pa konn si gen kòb. M pa konn anyen. Oh sa pa lèd menm. Mwen. M mande l zanmi la m ou konnen l poko reponn mwen. Ti gason non men. Bèl timoun wi. M ap tou po li las. Ti patnè sa, bay. Men yo konn pa gen kòb menm. Sa frèt wi. Yo frèt wi. Yo menm yo blòfè, mwen m pi blòfè pase yo. Mwen si m pa jwenn anyen menm chèt m ap pran paske mwen m p ap pèdi pou mwen. Mwen konn sa k Black Queen nan baz. Mwen menm kontan la kouz, m pa pèdi anyen. Mwen menm m p ap pèdi anyen. Mwen sa m jwenn m ap pran. Mwen ta gen lajan mwen sa m di fò m pran. Mwen depi mwen m wè yo pa Paske lavi a pa dous non. Sa kote m pral di? M ap di jèn sa ban m mezire l mwen. Pou sa m tou pran l, mwen m pa pran l. Sa byen kouz. Mwen leve m ap veye wè sa va maten. E sou katye a la rete. Nan zòn nan la m konn wè yo. N ap kanpe la m konn wè si nou pa wè yo pase la. Gen de gade gen de ti mesye ki te vin sèk ki te apèn vin bwè sa lè fè yo pase. Tankou avyon fè yo vole. Mwen m te vin anreta mwen menm. Oh, m pa konn anyen. Mwen lè m te rete pa lòt bò a. M te jwenn youn l ap pran pòz li vye damou. Lè w damou e pa kòb ou genyen. Mwen m pa damou a nèg mwen e kòb m damou. Mwen menm lanmou a mwen men kòm m tande. Mwen m pa nan lanmou san lajan. Mwen m pa nan lanmou baz. Lanmou san lajan. Mwen renmen lajan m bezwen. Mwen renmen lajan m bezwen. Mwen renmen sou bòs m kanpe. Lè m fin fè kantite kòb m bezwen lè sa m ap damou. Aprè sa mwen m poko ka damou. Nòmal. Kòman l te ye? Se gen de gason ki di konsa non, fanm sa sesi, fanm sa enteresan, ou vrèman nan may mwen. Nan may ou men lajan nan may mwen tou. Mwen di sa m renmen, cheri m renmen w wi. M pran ti bous la la paske depi mwen pa bous la pa la. Ou pa konsa li pa mwen mwen. Di moun ki diferan wi. Tankou la, si m konn nèg la pa gen lajan se sèl mwen mande l bay m bay l ap ban mwen. Wè nèg ki pa gen kòb la. Li sou kou mwen m sou mwen. Banm di w, wè nèg ki pa gen kòb la li toujou pran pòz. Mon cheri, ou ka fè entèl pou mwen, ou ka fè entèl. Sou sèl sa pou mwen, pou m ap dabò m gentan wè kòb la la nan bouda w la la. Depi w wè l pa la, m tou pase. Depi w wè yon fanm tankou mwen, men mwen, m vle m konnen. Ou wè la m bezwen mete yon gran flam, m mete sou yo. M bezwen fè yon bèl aligman sou yonn nan. Mwen tou pa m Pou m fè l men m ap ofri l soti pou m vin nan kòb la l ban m kòb. M tou fèmen telefòn. Se konsa wi. Pou m bezwen kòb m rele l. Non la li pa bon, li pa chèche li pa pran apèl. Map telefòn mwen te tou gen pwoblèm. Gade pwoblèm bon. Pa kòb la m ranje. Ou menm, ou menm. E mwen menm twòp. Tankou sè m nan, mwen sè m nan. Sa m wè la a. M byen m panse se medam nou t ap pale talè yo. Ou kwè sa? Medam sa yo la. Ebyen men sa l ap fè. San pran tan. Rive l ye men, ba n se chwa men sa m di w la. Chanje sa m di w la. W ap bay kòb. Lanmou san lajan baz. Lè sa ou pa ban m youn nan. Mwen m ap tann la, paske m gen kòb m bezwen la. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Pa pi mal non. Gras a Dye. Sa va? Sa va. De bèl medam tankou nou, poukisa nou pa pèdi kont nou? Ou konnen. Nou pa kanpe, men pa mwen. Nou pa kanpe pou kont nou, nou la. Men nou pa ta vle yon moun akonpanye nou? Avèk plezi, pa gen pwoblèm. Epi tou, le pli souvan, lè de jèn medam kanpe pou kont yo, gen de afè tou, e pa. Non, pa gen, nou pa pou sa. Bon, cheri. Sa fòk sa akonpanye nou, ba sa fòk sa n ap dyaloge. Ou ka kanpe, kanpe kote ou kanpe, ou ka kanpe. Ok. An palan de sa, non pa m se Kadna. Ok. Non pa m se Angela. Non pa m nan se Black Queen. E bèl non, cheri. Bèl. Non pa m se Servi. Anchante, Anchante, mesye Servi. Mwen de materyèl. Mesye, m panse sa pa p deranje w, ou te ka fè yon ti deplase, fòme nou kat la. Ok, ok, m ap fè ti deplase, men nou pa pral lwen, nou pa pral la, la, Ok, Black Queen. Angela, Kadna, tcheke Kadna. Oh shit, kot nèg sa yo ye la menm? M pa ka wè nèg sa yo menm non menn. Sa m ta fè pou m al rankontre avèk nèg yo la menm? M ta fè yon sòti menm. Fò m jwenn avèk nèg yo menm. Shit mesye. M pa tann dat misye al chanje l la menm, m pa ka janm gen kontwòl misye non. Gade m, gade m fèk al deyò la m al gen tan pou m manje lage pa. M te sot achte yon ji deyò a la, yon pate m manje. Misye vin al chanje depi m maten misye pa janm vini menm. Shit man. Sa map fè? Map oblije kanpe la. Map oblije tann misye, map oblije tann misye la paske bagay sa yo. Ou konprann? Banm tann misye la. Isi a la, isi a la gen fanm men, e mwen janm ye a la mwen, son fanm m bezwen la a men. Maten la m nan lari a la map chèche la, mwen poko janm tonbe sou youn non. De tout fason la map pran lari a la pou m wè kisa m jwenn la. Sa livrezon. Bon, men, depi maten m ap tann ou, ou pa janm parèt, men. M bay ti bri anba, men. Sa vle di ou met rad tankou, ou met rad sou tankou se yon masisi, men. Tann dat w ap met rad m ap tann ou nan baz sa, ou pa janm vini, men. Yo bay, ti medam yo k ap pèdi kontwòl tèt mwen konsa, wi. Ah, ou konnen nou pa gen ta pèdi, papa. Sa k gen apre sa, men? Sa k pase, n ap brase lari a, m pa t di w, m t ap pale avè w talè a, m di w konsa, fò m jwenn yon ti fanm met may. Ebyen sa w ap fè menm? W ap chache yonn? Ebyen sa l ye menm, n ap pran lari a pou nou papa. Ebyen n pran lari a pou nou menm. E sa l ye. Ou konnen nou pa ka ret yon sèl kote frè. E sa l ye, n ap lage frè. Ya. Yeah. Fè m lage non papa. Mwen pran ti nyès mwen an pou m peye. Manman m sou kont mwen. Epi papa m nan menm, yon ti granmoun li ye, podyab li pa ka travay. Ben, cheri m ka ede w nan ti sa w genyen la, mete chè. Ebyen, si w ka ede m, si ou jwenn yon fason pou ede m, w ap jis ede m, si w kapab. M ka ede w nan tout sa w genyen la nèt. Epi tou, salon pou m ale, pou m fè men m, pou m fè pye m. Fò gen gason pou gen, fò gen gason pou gon fanm tankou m nan. Fò gen kran wi. Kòman? Sa vle di bil w ap ban mwen konsa? Wi. Bon m di m ka ede w nan tout sa w vle cheri. Bon kontak Black Queen. Kilè w vle, kilè w vle m pwomèt ou sa? Ata kounya la menm. M te ka kòmanse. Oh. M p ap pwomèt ou sa yon kote. Se pa tankou nan lari a la. Oh. Ebyen, sa pa yo te mèt kòmanse. Depanse depi kounya, sa w ap ban mwen an, si w gen yon bagay pou ban mwen, ou ban mwen nou fini. Mwen ba w. Men kòmanse non. Ann ale. Men ann ale. Kòman w fè a? Isi? Wi. Ok. Mesye, an palan de sa, sa k ap fèt menm? Ou konnen m la, on razè la. Razè? M janm wè w fre lè w ka jwenn m. E vre. M bezwen yon ti kòb, m gon bagay m al regle. Konbyen kòb ou bezwen la? Ah! Mwen la m bezwen 10 000 goud men si w ban m 5 000 goud m ap bon. E vre? Ou kwè jan m ye a la m ka fè 10 000 goud? Pa di m pa di w tout non, ou ban m 5 000 goud l ap bon. Se la premye fwa nou rankontre n ap fè yon ti dyalòg. Wè pou w renmen yon fi, fò w depanse. Ou wè ou depanse jodi, menm jodi a ou depanse. Cheri ban m di w, ou wè lanmou sa? M pa nan bagay sa yo. Ou wè lanmou sa? N ap fè, n ap rele lanmou sa lanmou san lajan. Men sa m di w la, lanmou san lajan. Afè bil w ap bay la, afè bil la cheri m renmen w, ou renmen m. Pa gen pwoblèm non, m gen lanmou avè w san lajan, men w ap dakò m gen yon lòt fi. Alò sa, nou ka ansanm. M pa dakò. Se sa donk pa so paske depi w pa gen lajan, pa gen lanmou. Konbyen kòb ou di pou m ba w la? 5000 goud. Ebyen bon, pa gen pwoblèm. M ap rele papa m fè tout transfè a mwen epi sa k tonbe m ap konprann. Pa gen pwoblèm non. Kòb jodi, kòb jodi, menm kote w pran la ou gen kòb. M gen fanm. Pa gen pwoblèm, lè m gen kòb. Pa gen fanm. M pa di w lè w gen kòb non. M di w pa t enterese avè m vre. Non, m enterese men otomatikman si m pa gen kòb la la, kisa w vle m fè? Di m kilè w ap vini. M ap gen kòb la demen si Dye vle. Demen si Dye vle. W ap vin nan, w ap vin nan. Eh wi. M ap pase randevou. M ap disponib. E si toutfwa m pa vin avèk 5000 goud la? Ou mèt vini. W ap jwe m rès la? Li pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou konnen, depi w gen kòb l ap jere w. Pa gen pwoblèm. Ok cheri. Pa gen pwoblèm. W ap la sa? M ap poze m la. Ok, mwen prale. Ale. Ok, salye l pou mwen. Non, m pa ba w manti. M ap fè moun bon, m ap di w ou pa tande. Fanm sa vin ban m bil. Premye fwa m kwaze yon fanm l ap ban m bil. Premye fanm wi, m wè konsa. Chè. Epi lanmou an, se yon lanmou san lajan li ye. Sa m ap fè? M ap bay manzè pawòl. E nèg sèvo m ye, nèg pawòl. M ap toujou met may sou li, chak mande m kòb, m ap di papa m pako fè transfè a. E pou mwen sa m ap fè? Men m p ap ret la anpil non mwen. Al fè wout mwen. Dat m la nan rechèch la mesye, poko janm ka jwenn yon ti grenn la menm non. La mèt fè tout nwit lan la menm, m kache la, m jwenn yon la kanmenm. Paske pawòl sa yo m gen sou kè m nan m pa t ka pale ansanm avè yo non. De tout fason fò m jwenn youn jodi a la, fò m jwenn yon ti grenn kanmenm. M kache la. pase a la, m fè m. Aha. Ki kote w rete nan zòn nan la menm? Mwen se pa yon kote kay men m pa gen kay. Pa gen kay? Yo pa mete m deyò, pa gen. Konbyen fanm ye konsa ke? Ou pa ban m 15 mil goud. M a konplete l. Waw, m te vrèman nan fòm la, men ou konnen wè mwen menm fason m ye, so depi fi mande m, se yon depwograme m cheri. Wè mwen depi ou pa gen lajan kote m pase, m pa pase la. Aprezan di w pap janm rele m ankò. Cheri, ban m di w, pa fè l konsa. Ou pa kon. Cheri, ma belle, poukisa w blaze m konsa? Men, oh! M sezi men, bagay sa mande reflechi men. Fò m chita. Oh! De tout fason men, kite m chita la men. Imajine w menm, ou rankontre yon moun, ou fèk rankontre moun nan, e l gentan pral ba ou bil 15 mil pèso. E nan 15 mil pèso, bon mwen menm menm 15 goud m pa gen nan pòch mwen. Epi kounya la ou pral ban m bil 15 mil pèso. Kòman m pral fè pou m jere w ansanm avè bil sa? Gad on fanm menn. Sa a m gen presyon menn, fanm gen pwoblèm pase matematik menn. Konn tande matematik gen pwoblèm? Fanm gen plis pwoblèm pase matematik. E jan m wè l la, m enterese. Manzè anfòm. Konprann, gen bèl bout anba, fò m ta gen manzè kanmenm. Kisa m pral fè nan sans sa a? Aba yo e gran may li ye. M pral chèche jwenn ansanm avè l, epi m pral di l m ap ba l lajan. Se sa l ye, m pral di manzè m ap ba l kòb la, fò m ka gen manzè men. Paske manzè twò anfòm menn. Ban m leve pou m ka ale menm. M ap desann bò kote ti mesye m yo anba. Al koule ti kòb mwen papa. M dekouraje papa, m ta pral lakay mwen wi frè. N ap koze la, n ap koze jiska Oh, mèsi. Mèsi. Bon, akonpanye m nan chè a. Si w akonpanye m nan chè a, pa gen pou manje, ay m dòmi. 100 goud m bezwen la. Yo, Resan, yo, kot kòb la m te ba ou kenbe a? Kot kòb la m te ba ou kenbe a? Kòb la. Bon, e pa pantalon sa ki te sou mwen, monchè. Pantalon an, bagay sa. Ban m wè l, m pa pran l. Jis ban m mande l, ban m wè l, m pa met sou mwen. Ou ka wè. Non, m pa met sou mwen. Epi wi cheri a, m ta renmen bay 100 goud. Tankou nou menm, nèg tankou nou, nou bezwen fanm. Pa gon bout nan Sa, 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 Achte bwochèn nan ou menm. Ou menm achte chèn nan ou menm. W ap tire bwochèn nan, ou telefòn nan. Ou wè sa m t ap di la? Non, lè ou fè sa, ou koz. Ou wè si m al lakay, bagay sa ta k rive m. M sipoze mache ak kòb tou menn. Mache ak kòb Resan. Kijan? Ou konnen m ap manke kòb nan pòch mwen, m ap fè. Ou gen kòb mande w 100 goud pou m bay ti dam nan, sa fè sa menm. Kijan? Non, ou konnen kòb la, ou konnen mwen gen tèl pwojè, m pa ka bay. Shit, man, vini mwen pa ka vini. Yo bay m ale. Ey, m pap tounen non. Si m tounen, ey, chèn nan m ta bay pran, si m tounen al pran chèn nan, l ap pran telefòn nan nan men m. Ou mèt ale m ap tann ou la kouri. Ale kouri, veye w pou yo pa bat ou lòt bò a. Oh! Bat mwen menm. Tèt mesye, dènye a se vre wi, koute.